Ministè la jistis mette yon not deyo pou avèd si. Tout sitwaye a isye kapata je videyo ki gira pa ansem avèk krim, violans. Yo apre gwa saksyo kote edividi sayo. Gang viva ansem nan savye anvayi lokalite kleto komine de Saline ati rivye. Kidnapè anviron yo dizen peyizan. Moun si layo, gang yo pran, yo rentre nan baz yo ak yo. yon nan yele man an problem en sekurite ya, se la justis ki pa fe travay li. A lez. Paske goun se yon neg la kap fe dezod, se si la justis te pran l meton kote, li pat ap gen tout, e latitude sa pou la pa aji an tout impunite. Donk sa vezi, la justis ki pa fe travay li, ya tout goun mm. li jwe nan en sekurite ki nan ap viv la tout. Donk goun ban neg tout, se paske yon pa ka fe yon ki fe yon kontinu ap fe dezod. Mm-hmm. Donc, c'est parce que c'est des étouchables qui ont fait ou continuent à faire des autres. Et donc, la justice-là elle-même, s'il te fait travailler, il n'y a pas de liberté, de bien-sécurité, mais il ne va pas la prendre comme ça. C'est sûr qu'il ne va pas la prendre comme ça. Et la justice-là tellement n'en paraisse, ou imagine ou des étrangers, Foucault, ap sanctionner des mouns pour nous, et mm -hmm. pas seulement sanctionner pour sanctionner, yo sorti des rapports, yo identifié des mouns, et mouns a remonté des en Haïti, Il y a qui en Haïti, a qui est à l'étranger, rentre à Haïti, a à l'étranger encore. Mm -hmm. aucune sanction de la justice haïtienne, vraiment. Ou bien, le y a ordonnance qui sort, qui dit un tel doit de juger devant le tribunal criminel, mais on ne va sentir aucune poursuite en réalité. Toujours qu'on commet gouvernement changer après, chaque ordonnance ou bien décision de justice qui Oui. <laughs> juge ça, tu as fini son dossier, il finit en ordonnance-là, E boutan de gon ekip ki di, persekisyon, persekisyon! Gon lot ki vini nan la presi di, bon nou menm se batay, nou kon batay, nap kontinye batay, e tout sa ou e se persekisyon apre se vwa, e pi se gado gade, se pa juj lan nou? Se pa juj, se ou ket juj lan meni, se pa lèl palansan akè, apre sa lèl pren desisyon. Yo dous son desisyon politik, e apre sa, tout politisyen kit sakte volè, tit sak pa d'vole, sak ina pouvo ak chè la. Mm. Yo an an jè o makis, yo jè nyon an tot, yo kase fè y kouvri sa, e kom si se juj la menm yo merite, fure nan prizon nan plasyo tout. Bon, nan sistem justice an a iti, yon e, se yi de goupal to, yon se avok akite juj tou, ki toujou rete nan sistem. Nan kite menm, e ministre de la justice, nek sa ose dene ki gampi le pouvo, e se yon menm ki met la justice an a iti. Bon, li pa nese sè ki mwen gwa sitè nan moun jodi ya, men, depi euh, sa fè an nese sitè mwen ka toujou fèl. E nek sa yo, nepot ki dosi otan de ya. Depi se sou yo rive, ou ka blanshi. Nenpot jan dosi an wak. Ou bien, nenpot jan l'ouj. Depi se nan men, nom sa ki te ansè meni justis. Ou bien, nom sa yo ki te ansè meni justis. Ki te ansè direktor general minister ya. Mm. Ou bien ki ben a tout avokat gen, ou bien ki, ki gen ki bon zami juj, ki gen an priz sou juj la, epi se nan men nom sa ou bien nom sa yo, dos yo tombe, mm -hmm. menm si lte ouj foko. Ou men komanse chante blan blan, pli blan ke nej. Ne yu a blan chou. Lave de leson de yeah. lan le so yo. Makis, goun go gran diferans pou nou fe. Leson de lan yo, se pa tout pechel ka blan chou. Ou bien ki... Non, non. Parce que dans la Bible, nous lis, nous comprenons, il y a un péché contre le Saint-Esprit. Sous péché contre le Saint-Esprit, il bah, n'y a pas bon, bah, elle a pas bel dans même. Non? Mm -hmm. Et même le sang de Jésus, ça te vient te laver, Alléluia, bon Dieu. Mm -hmm. Eh bien, c'est même la Bible ça qui dit, ça le péché, c'est la mort. Il dit, il y a quand même pour le Quand même, exactement. Ça extrêmement important pour nous comprendre. Est-ce que vous comprenez? Dit... peche ou lave, oui. mm -hmm, mm -hmm. Men, la ve, mi wap subi konsekans peche ya. Wap subi konsekans peche ya. Me, la jistis nan pe aida iti, ge de kout klo wak syo koun bay vakamon, ge de kout klo wak syo bay edwak dile, ge de kout klo wak smakisyon bay politisyon rat do kale, mm -hmm. nek la finkebe letal deshebi el, kote jesu chita adwad papal nan siel la, li di leten el, gadon kou, menm chesi sezi. Oui. Mais, Jezi ki sa avoka, oui ? Jezi di, non, la, mwen baye les aisyen vagnan nan kesyon korupsyon. Gede kout malta, komote ka kompren, gounen ki nan brison. Ebi kounya la, juj lan seman vek avoka aranje yo. Yo prenen la, mm -hmm. yo metel nou masin, yo al nan bank lan seman vek lmakus, e bagay mwen mwen gounen. Ha <laughs> ha! Ils sont ensemble en Samavel, la prison, parce que c'est lui même seulement Maguet doit signer sous canal, puis est-ce qu'on mm -hmm. pas retirer l'argent pour juger là? Yeah. Ils ont minotéli, ils sont allé en Ils Les arrivés devant Brooklyn, ils ont accompagné, ils l'a larguéli, ils ont fait rentrer pour retirer l'argent et puis pour le porter après ça puis aller mettre dans la prison et puis après pour ils ont fait jugement. Mm -hmm. Non, si c'est que ça s'est passé sous la tête. L'Éternel pas pas pendant. Mem satan le diap dil bale, iba ibag li, mem nan do se sa. Li lave men, woye satan le diap, ki kwe yon kon do kap fese si. Men gede, gede bagay nou fe, satan pantan, kote le chita nan, nan lanfe ya. I di ket moun sa ogele son, dezyem lanfe yo bezon. Vin kreye met sou sak gen la. M dejan pa kasi pote chale ya. Si certain que, ya, en, ki, pou nou rezout problem ensekurite ya, ki liye avèk oban lout problem tou, Fòk nou yon sistèm justice ki fò. E tout moun kon parol sa ki ekstèmman important, la justice eleve yon nation. Kyo yon respekte nou, si nou vleke yon goun peyi ki, pe po, ki progrey, ap fè progrè, mm -hmm. ki ap devlopè, si nou vleke yon goun peyi ki kampe yon bagay, fòk la justice ap fòksyonè, fòk gen justice kabran la den. E, en Haiti, nou yon goun problem de justice, pòske tout may ki nan chèn justice la, gen problem. La polis gen problem pal. Jij yo gen problem pal yo. Avokar yo gen problem pal yo. Donk tribunal yo gen problem pal yo. Prison yo jodia gen problem pal yo. Avedi tout sorpre kom eleman nan sistem nan gen problem pal. Koman vle pou jodia, ou di wap batay kont korupsyon, ou di wap batay kont banditis, pou tan, pa yon gen prison. Men ki sa kouvem ki wap batay kont banditis avek korupsyon?

Autorité qui a bataille contre banditis, banditisme. la corruption. Mm. Et non seulement vous ne pouvez pas construire la prison, moi je me dis ça ici, a, mais vous ne pouvez pas construire un cimetière non plus. Ça veut dire que vous ne pouvez pas envisager ni tuer, vous ne pouvez pas envisager ni arrêter. Vous avez blagué dans la rue. Vous avez dans la rue. No ça veut dire qu'ils arrivent en côté et ils laissent ça pour quelqu'un qui est Parce que nous avons tout le monde net est gros. Ça, c'est ma Mwen men, Marcus, Marcus e pa chak yon vin lamdou mwen fè film nan? E, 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 mwen men, mwen men mwokè, lò a re ton badi koutou wale metel la final. Pase lèm koutou yel. Pase lèm koutou yel de sak fèm nan peyi Salvador. Ok, koutou yel, koutou yel nan ki simit yaw wana derine, ki kote. E, e, ba mge kounya. Pouta pase, ok, an, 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 Gon seri de espas ou te ka al fouye tou mete yo, se gang yo kontrole yo anko. Mm -hmm. Koun ya, eske san ba lakay e premier minis lan ap fouyon tou devan vila nou vide yo? Non, baka mete yo la. Ki kode nan mide? Ki te o vivan? <laughs> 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 non men sa, moun nou ba kompren vre, se ke, moun si, nan ap gade kote gen eksperyans ki fet nan batay kote bandi. Ok, mm -hmm. ekzamp Salvador. Prezident Salvador a ki sa l fè, an plus de an ban lot mezyo ke l pran, li konstu yon nan pi gwo prizon genyen nan Amerik Latin. Mm -hmm. E se pa ne pot ki prizon, son ba yon modern. Son ba yon 31, ou ka, ka rezyon fè 20 an, poske ou gon ban travay kou ka fande nan prizon. Yon ka pran ou metyan nan prizon, yon bon travay pou fande nan prizon, e son ba yon tout a fè modern. E mm -hmm. li konstu yon prizon ki ka pran moun tout bon. Ki ka pran apot 40,000, 50,000 50, alez. 50, 50, 50. Sa an pa oblije pil sou pil. E sa son gwen investisman li. E se sa ki di ke e prezident batay kont banditis ak e, ko, e korupsyon. Klee. Dok se sa li. Dok, i sit la bon bawe ki inisiativ ke negi se apren. Mm. Bawe ke negi yo konsuy ni brison. Yo pa konstuy. Mem si miti yo pa konstuy. Bo si miti yo se me klage l kon sa pou just for fun. Men loga di vre negi yo pa montre ke pral batay pou tou yo ken bandit non plus. Donk son problem. E mi, Marcus... Kon te moun sayo, alon ke okay. la jistis nan li men, ni son pili important, nan kan mm -hmm. gobatas ak do menen kont banditis ak e, e, impunite ak korupsyon. Korupsyon api, ekzateman. Okay. E mi, Marcus, fan adre nan not lan, mba kone si ou se administrate? <laughs> <Et be, laughs> Sou se administrate, <laughs> foun veye! Foun veye! Pase, minister la jistis... commissaire gouvernement, porte-présidence, qui s'y est notre là. Il voit une nouvelle baille toute citoyenne, toute citoyenne, administrateur, administratrice, groupe WhatsApp. Oui. le monde qui a utilisé le réseau social. Mm -hmm. Mais écoutez, comment, comment on va contrôler le téléphone <laughs> <laughs> Moi-même, Marcus, je ne sais pas ce c'est quelques bouteilles, puis je ne sais qui dans les bagailles, monsieur. Sans qu'elle ne puisse pas gagne des bagues, puis il met tout ça. franchement. Franchement, je pas comprendre. Non, mais il ouais, y a une autre note là. Je t'ai hmm. obligé je prends le temps pour bon me regarder est-ce que est authentique. Uh -huh. Et finalement, oui, ouais, c'est authentique. Mais je me demande de, si c'est une blague. -ce non, que non, une... non, non, non. Mais... Ou si j'aime qu'on a deux lagas qui sont finis depuis la soirée. Mais les lagas, le, c'est depuis 30 ans. C'est une bouteille qui m'a échappé. Son bouteille qui m'a échappé. C'est Poisson d'Avril.

oui, parce que dit notal que nous demandons à tout le monde qui utilise les réseaux sociaux pour faire preuve de vigilance et de responsabilité dans mm -hmm. partage mm -hmm. et contenu par eux. Pendant que avait a respecter l'article 6 décret lundi 21 novembre 1977 la, oui accordé à l'État Monopole Service télécommunication qui recommandait que la télécommunication. Oui. Et alors. tap toube lòt publik, sekurite nasyonal, relasyon internasyonal, moral, le mm -hmm. bon mm -hmm. mers, ou la vi normal sosyete ya, donk ki... Insijisyon yo. Insijisyon yo. Donk yo pa a, mm -hmm. et... mm -hmm. mm -hmm. a chemine ke ldi. Sa vezi, l'Etat bay tèt li, on dwa la pou ke li... Ok. Et, Bad, pou ke li interdis, bon pa interdis, nan pou ke li pousuiv moun sa otorans. Bon mzou, men l'Etat ou, li pa wè men matik sa nan, li pa wè atik nan konstitisyon ki di, yo dwe garad si sekirite, populasyon, yo pa wè sa. Pase, komiseya, se moun yo ki fè video, biye gang yo kle, yo fin touye, pi yo fè video, yo paten. Gen video ak vin jounou ma ki swa, un kote l soti nan. Se wawel, oui. Bon, e, Mwen men pa panse ke vou lèm nan se plus la liye, no? En realite. En realite, e, gon term fransè ki di, mèt wè la charoui eh, avan lè bè. E charèt la, avan bèf ah. la, la. Poutan se bèf la kapra lè, charèt la. Bon, moun ki... Est-ce que se est charèt la pou mèt an van, men se bèf la. Si se bèf la kapra lè, charèt la, charèt la pou mèt an van. Exactement, sa se kè. E, lè important ke l'Etat pren de mèzure nan kat batay kont bandi. E de ou pale de mezu di urjans, soube etat di urjans, li ka ale nan restren an non seri de liberté ki ou moun genyen. Mèm sa tou. Mèm sa tou. Sependan, e eske se sak dwe koman se fet avan? Pou nan sak pou koman se fet avan, e se konsidere ke ou pa ka pren gen ti mezu sa, epi ou pan sou pral batal kon gen. Se pren an ansam de mezu, le tachita sou sa, e se pou sa rempli l fwa isi. A mande ke yo kampe institisyon ki releye, E konser nasyonal de sekurite ya mm -hmm. Poske li menm ta kapap djou men ki mezi yo pou pran pou kapap bi Komanse atake probleme sekurite ya E chak joul ap gen pou lichita sou sa Se li kap bay rekomendasyon E otorite santral yo ap suiv rekomendasyon yo mm -hmm. Donk ti gen mezi sa E kom sou la gelan lèl wale ton ba ate an e pap fet Poske son ti gen mezi li plis paret an provokasyon Plis paret an boudé Li plis paret an moun kap kache an kompetans li ke on l'Etat kap batay kont gang, kap pramezyon. Fè fè kap fèwout sèvi fè kolè. Kap e, fèwout sèvi kolè. Et d'abord l'Etat supposé, et ça l'est extrêmement important, assurèl ke goun volume de loi, bon, an di dekret, parce que pa gen parlement, de dekret, ki alè nan sè sa, et ki bal pouvoi, ki bal kapasite, pou ke li aji nan sè sa. Ma e wè je... talè y foukou, e wè mm -hmm. justement, transition ça nous libère nous opportunité pour nous légiférer sous question ça eux même Bon, on ne pas légiférer parce que par le Parlement, même t'es capable de prendre des décrets. Des décrets nous disent ça que bon, n'a avons contrôlé ça, on oui, bandi yon, a partagé parce qu'effectivement les bandits ont aura. Nous ne pouvons pas faire ça. Nous partagé ça comme vidéo. C'est plus sur les bandits qui ont aura. Mais c'est là. Mais c'est là, Marcus. Mbako, wè, sè trè bie. Mè, pouf, janko sò di ya, sè bè f la pou genvan. Oui, bon, mè soupe mè fini. Mè mm -hmm. ap di moun yo ke, dwezyèm baray, fòk ta gò moun dekre, apre le genpallman, ya, e transforme lè an loa. Mm -hmm. Ki di ke, nek sa yo, mè ki sa yo e. Yo, yo? yo se bandi, ou mè yo se teoriste. Jodi ala, e nou kap pale kap zi negyo se teorisi, men bagon lwa ki defini oui. teyori oui, ki zi no. negyo se teorisi. Kler. E zi nou pa, negyo gen, te gen ou ame man la justis pou nou zi maban apte teorisi, parce ke... Ou mwen sel, fok ta gon dekre ki pren. E, ki di men, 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 aksyon pou zek ki djou se teorisi. Nou dekrete ke se son de kriminel. Nou dekrete ke se son de zenmi de la republik. De nou dekrete de de ke de nek de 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 sa yo... n'importe côté de jeune au début de la République n'importe n'importe monde n'importe si monde qui je n'ai ça haut li ka baou ka li c'est ça pour la transition on t'ai fait justement et c'est opportunité ça que nous gain chaque jour pour ça monde qui dans cpet chef gouvernement chi ta ensemble pour nous dit en doté pays ya de on ensemble de décrets pour l'instant pour qu'on ait parlement et pour nous capables et bah on commence pas bah réponse dans niveau ça donc je dis là on décapron un décret nous dit comme ça que toute nèg ki ilegalman ame ki gen yon zam gokalib, li son teoris, li merite, li merite 30 ans prison. Mbakon sou kompren. Donk, sa yo ekstremman important, se sa mre le mette bef la avan charet la. Fwa kou komanse sou ki bazo pral pinyon moun, e panan kou pa vreman gen provizyon legal bou zan. Ou pral alon gen artik pou di ki pa menm foseyman gen li anvel, jist paskou bezwen, fey an pral. Ou bezwen, repon pe tèt avèk yon provokasyon sè lò ou mèm. Ou byè, kache yon kompetansou. Donk, sè lè t'a pa legiferi sou ba e sa, sè lè t'a pa pren de mezyou kon sa, lè t'a ap montre nou ki li pa ka agi sou insekurite ya sè klè. E wè gayi kon yon abgouman avèk lè sivol tè sepete abgouman apri ma tù, sè lè veritableman negot adou montre yon util foko. E ki temè sè yon bagay? Kite mank sou kon bagay. Lè ke ou se l'Etat, se vwe eveneske te fen ou si, men ap degaj ou nou nan de minute pou ki nou kapab pali e, pa ansan mavel. Nan lòt pe yo, Makis, sigon aksidan, aksidan ki fet la, nan blok la, l'Etat get an anjel, imediatman aksidan fet ba ou, ambulance la police pompiers, nos titans, tout coûte yo est arrivé et ils assurer yo pour image pa absiculer assez ont des moyen pour contrôler tout e -e -e image que ont va partager ça ça que parlé, etc. mais ils bata ka le rete ou dou pa partager image et puis accident fait, ces citoyens encore pour compter, cap dégagé dégagé pour aider les gens, pour lever les gens, pour sauver moun. gens. Sauve on physiquait de fait nos espaces. On peut c'est Mais rapidement, la police est arrivée, responsable dans zone est atterri. Combien fois de on des on physiquait ad soit dans l'école aux États-Unis ou bien l'autre côté, ou l'image là qu'on arrive jouer. Il n'y a pas qu'à arriver, je nous mm -hmm. Parce que l'action a passé rapidement, l'autorité a été débarquée, elle a pris le contrôle de la situation. En même temps, tout le monde qui fait ça, l'autre équipe qui a été poursuivie pour le pou Marel. Oui. Well. Est-ce vous comprenez mm -hmm. Mais dans le pays d'Haïti, comment on mm -hmm. peut comprendre Gangna, les rails les débarqués un bon matin, dans le département de la Tsibonite, tout le monde pour sonder. Li fizye plis pase san, chef yo ki debake yo plis sou fe show off ke reglon bagay serye, pase an von pase moun lod, fo gade tet ou esko pren responsabilito. Dok, plis pase kejou, gang nan pa ko jam jwen yo repos proporsyonel par apwa krim salte feya. OK. Oui. Gang na l'a elle continue à tuer toujours. On peut comprendre et l'image ça y venir. vienne monde traumatise au sept mais qui ça nous fait pour nous traumatiser gang là parce que d'abord c'est contrôler gang là. Bali le mérité. Et immédiatement ça a bal sal mérité, on pas caché d'où. Trois quatre opérations la police a fait. Tout monde eu un belle résultat. Zafen pataje video gang kote wap wabagay kon sa. Ou pa kote kot, kot gang nan pral ka reziste. Bon pap ge gang nan kon. Se paske ge, anpil gang ki fe video yo, ap mil disiplye kon sa. Mwen mwen baka chedou, kesyon gang, m, gang e, e, ap touye moun, se pon video kam si, pou le bon plezi, mwen konwe kam si jan moun ap pataje, mwen pataje. Daye mwen mwen baka wabagay zaf. Mwen baka chedou sa. Me, l'esensyel, avon di, papata, jè administrate, goup watsap, patati patata. Bon, men, mè, administrasyon l'Etat yon baka kontrole, lade yon ap vole matè midi soan. Men moun yo la, wè, oui. men moun yo sam avek komisaya. Men trwa konsey presidensyel la, nou yon site nan vole, yon la. Men yo, goup watsap la, o moun ta fin itiliz yon watsap, makus, li pataj yon baga apre sal kase sim nan l'EGT. Dok, koun ya la, gade ki kati te tan pral pran pou mene anket, pour jouer une source là avec même on est tout présent dans l'administration il y a fait des ordres là il y a volé on a corruption on va quand même ça s'est fait au service qu'on y a fait même de depuis qu'il y a eu expertise comme ça pour y a plutôt les communications même site qu'on a pas sécurisé non mais un seul côté un côté je peux vous mettre à comprendre je peux comprendre que vous nécessité effectivement d'accord nous gêner dans au niveau ça parce que il y a des gangs pourquoi il y a des qui viennent gang c'est pour le capable d'avoir aura. Wa Après, quelqu'un qui n'est pas même qu'on est, prend un c'est gang et puis, premier ça le fait le fond vidéo. Il touche à tout le monde. Oui, pour tout le monde qu'on connaît, parce qu'il prend plaisir dans ça, la recherche un aura. Mm -hmm. e, mais, si mais, Marcus. Sa, aura. mais Marcus... Dans ce sens on comprend que quelqu'un on une nécessité pour ne pas avoir un aura. D'accord. Mais Marcus, premier qui premièrement, je vais finir rapidement pour vous dire Première me qui suppose fait sak fait gang ça sa fait sak fait jeune garçon est arrivé au matin il cherche un zame et puis il a le c'est parce que le wè gon pa quette l'autre qui fait et puis toute autorité aurait été ou c'est ça qui fait le zikette pour me kage ora pour yo ka connais moi pour me ka vinn populaire c'est mon pour me marcher fusier c'est parce que toute ça li qui la avant yo a fait crime c'est c'est comme ça yo passer par chambre exemple qui trace sur yo oui mais et je vous là c'est que vous une nécessité vraiment pour camper pour, pour empêcher que ça prend aura et vous des dit que pour ça seulement le gang parce que vous mm -hmm. parce que comme go -si, mais comme gros gang comme gros terroristes ils profitent de et réseaux sociaux mm -hmm. pour comme si chita aura que la d'accord ça mais me comprendre que L'Etat ka vle batay mm -hmm. kont li. Men sa m le di l'Etat tou, defwa lò pa gen lò ki kapab permèt ou kombat bagay. Sa pwoske, se dyo ap seksyonè ou moun ou dyo ap etè diyon bagay, se sou ki baz. Se pou mè kèsyon ap pou zo. Baz la se ki sa li. Se eske son tekst de lò ap pralè, eske son dekret, eske son kote ou di pi gaw fel. Se pa kwen kote ou di pi gaw fel ou pa ka seksyonè pwoske pa pwoske kwen fos moral. Se mm -hmm. sa kwen toujou pi important pou ke ou mettez des lois avant, mettez des décrets avant, et à défaut de ça, yo, qu'à faire des sensibilisations avant, ou qu'à dire population, temps pris souple, et ça c'est pour nous la bon, et de me faire tel bagaille. comme oui. l'État. Exactement. Ça veut ou dire. Ouais. Sensibiliser population. Ouais, ouais, Marcus. Si c'est non passe à Il t'a passé, oui. Se kom si ne gyo vin montro yo gen atik pou yo rale yo gen, yo gen se si Etadiske menm konstitisyon sa di Dwa al edikasyon, dwa al la sekirite, dwa al la sante Yo ba am respekte Se kom si ma pasan gwo pon yet sou ou se men klet Man ti Ge deni vo rive To kriminalite a telman monte Se sensibilize ou sensibilize sitwayan pou fel pren konsyans Se pa pa se kom si mge lwa lou mbo Lwa yo bat jen mrespekte Kom mwen te ka kompren Jounen jo di wap gade voli mgen ou gen an peyi da iti C'est volume vidéo qui vient jouer, oui. Mais quand il y a là, activez la police, fait le volume opération, tout. ou après si c'est pas ça, ou qu'il partage. C'est tellement de volume vidéo, ou Marcus. Ou qu'on est sous groupe ou tellement de volume vidéo, tout le monde vient jouer, il y a quatre pays. Il pas de sens. Et non seulement ça, tout ou monde vient jouer ici. Vous comprend Ou à compren? Haïti, ou à la République dominicaine, Haïti vient maltraité Encore, il vient jouer. Oui, mais où connaît-on Et ça a eu ans. Gon vide ou mte gade, e, e, e sa te pase nan, mwen kwa se nan zon, e la salin, mm -hmm. kote, mba, mba son ye si se de goup gangit ap gome, e, gen yon ki ti yon lot, e sakte yon lot la li, menm li, li boule li, e pi l fe vide ou kote la manjil, mm -hmm. la manje vyan ni. Ndi ket, nou bat dwe yon tri la. Gon kote ba sa pral menen, mwen kote, Mem, nou, mem nou, nou kap ak a jiril. Mdou 2021, jovnel pa mwen komou. Diket, e mbat kont si se te osi vit, an 2024, e ou bi an 2023, kote sa rive an pil, mem dediket, wè la, pou neg ap fè video kote la ap manje moun, se de baga ki pat suppose rive. Se ka toujou gen de moun kap ka manje. Alors, de neg ki touye mwen ki desi de manje neg la. Ba, e, ba, le fèk ke video ba, fè, fè li pral ont un impact même sur les pays. Bon, on peut ça qui c'est que Elon Musk partageant fake news, côté il a montré que Haïtiens a les mounes pour manger et il présente les Haïtiens comme cannibales sur les réseaux sociaux. Donc est-ce qu'on est côté bas l'arriver? Donc bah là pas départ. Dépa deux groupes qui ont une bataille, Yon matirise l'autre non. Là la, les nan niveau image pays. Côté Elon Musk, qui s'est qui X-Twitter, ki se enen, ki plis la ajan sou la ten, ki fon paket bagay, ki ap pou se koli. Pou monsye ap pataje an fake news ki prezante Aïtse kom kanibal. Hmm. E, video a se, vwe se pa de video ki te fet an Aïtse. Men sa te fet an Aïtse. Sa arive an Aïtse. An ban Aïtse an wel. Se de bagay ki pat suppose rive. Ou wè si depi lè? Video sa kem te gade, ate gen den mezo ki te pren, jodi an patapla. Non, non madame. Si mè mè apre gen den mezo kap pren pou nte evite, jodi an patapla. Se pou an se so ke nè yon ki te rezo sosyo li pou tout moun kon sa, banzi. E pi, koun ya nou yon kote kote tout nè kap fe live nè yon alèz, e bi yon le san mm. deside ke... Ouwi. E kom si se nou... Se kom si se lè pep ki yon pre telefon yon mè devan gang nan. Mè mè se kwa l'istwa? Ou ka kompren ma kis? E kon la bagay tou. Le nou menm ki piwona letan ap vole, paske map klen an san ma, ma vo. Jodi a gang ou gen an peyi a yo pa kale pou kont yo. E san so kompren ma kis? Yo pa kale pou kont yo. Le gang nan kapel dou entel te bali zame pi, yo wala pou kontinye mache monte desen an peyi a. Le vin santi se menm ou nan san ma ven liye. Konya ki ye gisa pou pral ka trase. Dok, Fondèque, vous commencez dans le commencement, Il n'y a pas qu'à attaquer dans le monde et puis vous prenez position, vous avez un résultat. On a le parlé ensemble avec Vénès parce que longtemps Vénès a souffert sous l'ingénieur pour nous connaître comment la situation est dans le débat de la maladie. Pendant notre sade, vous peut-être que vous pas... Vous dit, plus plumé pour là, pas quitter le relais, vous avez tout, vous avez mangé mon nom et puis... L'état là, vous avez fait semblant que tout le bagage a passé bien parce que vous n'avez pas de vidéo, de crime et puis crime. Vous avez mangé mon nom. Vénès, commence. Si bonit, 1er novem, oui? <laughs> konon, gason. Je dis a Sevan, ya di, tèt week-end, gen poule, gen pivman. Mèp nan la <laughs> vim, <laughs> gason. Bonjour Foucault, bonjour Makis, bonjour a toutes euh, amis et ternotes, bonjour telespectateurs, bonjour avec euh, auditeurs noyaux ki tou patou, nan des armes, ki tade nsouria de télé des armes, avec Pasteur, O'Danis, Joseph et Erla ki toujouk nan tout dispositif. C'est intéressant, Foucault, et analyse ak débat, ou même avec... Euh, Marcus rentre prendre surtout sur note que l'État haïtien ou bien juridiction du pouvoir ça soit sorti ou bien ministère de justice sous question et crime qui fait dans le pays et qui pour promouvoir. Bon, pourquoi y avons pensé que l'État haïtien a dû entrer en démarche pour prendre le contrôle? Ensemble des plateformes et qui et lie avec euh, TikTok et qui ont utilisé pour faire promotion de toute violence qui a fait dans le Si vous ne pratiquement pas faire ça, on a dit que ce n'est pas une tentative de revenir avec question babouquette pour empêcher et pour violer le droit que nous-mêmes, comme journalistes, on pratiquement gagnés pour relayer information informations qui méritent relayer by information. ki merite bay pou se krim yo pa kap fete epi priorite kache, ambaje, silans, komplis, otorite ki nan l'Eta yo. Nou sa ti se sa, se yon kesyon wante pou sevi kon le, ke otorite ki nan l'Eta, aishen ki pratikman Gagne, et tombe anu si de tout responsabilité ki ou genyen, et ben ki pèmète apése d'on te gade si ou ka fè an lot mode repression, et sou presse pale, ekrite, et televize, ki kande d'un pèyen ka pèmète ki informasyon alè atan, et c'est vrai ki informasyon ki mèrite sanksyonè, pò se zè pa tout informasyon ki talou bay, et mè kou nye a, yo mèm kon organe régulateur, yo bezè pren responsabilité ou yo kapab régularize bagala nan fòm ak nom Pour le faire plus bien. Bon, nous pratiquons pour démarrer avec ça qui concerne l'information et pour les départements de la Thibonite, respectivement à Petite Rivière. Bandit, basse, gangrif, yon dans ça qui est pour avec exaction. Et qui a fait dans si la communauté. Et ailleurs, il y a diverses cailles qui trouvaient au centre-ville. Si vous êtes à Tibounite, entre Richelieu et Rivière-Antonin, il pouvait aller tout ça qui vient à y se passer. Il a kidnappé pour descendre la base Eh bien, il n'a pas de mais du tout. Il est parti direction troisième section. Si vous êtes à il y a la localité jumelle. Côté, il pouvait aller ensemble bœuf et bête qui monnetaient qui na e y se passa. Il a tiré un peu coup de d'armes qui était si mes paniques. Bien bonnet ailleurs, c'est aux environs 8 heures du matin et il n'a pas de mais après au fond une sortie elle lui prend direction quatrième section et marchant de salines nos zones tirer les grenades et il a fait toute qualité exaction il a kidnappé il a violé il a tué mon jeune garçon il balle dans balné tête et son jeune garçon il a sauté chercher la vie c'est dans le jardin qu'il a sorti avec Wool Soudol malheureusement Benji a tué et puis mettait du feu sous les une situation qui était causé gros panique et jusqu'à présent mons a pas couru pour quitter localité Grenade pour quitter quoi dans zone parce que il y avait des terroristes criminels ça et pas participent fait exaction sur monde qui dans zone il était il était pour avec parcours, ailleurs toujours dans la zone de la savane brûlée qui trouvait dans la commune de Saline, et bien, Moussaou connaît des situations et qui, même, super difficile pendant la journée ailleurs, embagé et silence complice, laxisme, autorité qui dans la police et dans la justice, en des de pays, particulièrement dans le département de la Tibonite, qui fait mesure cap garder la situation qui est là. Foucault, il faut qu on problème qui existait dans le département de la Tibonite, nous parler de ça. plusieurs fois. Bon, ici y a, malheureusement, autorité qui n'a plus haut niveau dans l'État, dans l'encombrement de la police, ensemble, il y a complicité avec agent Itaga, qui cantonne le commissariat et qui verrait qu'il y a depuis un bon bout de temps, eh bien, pour traverser convoi, konvoi, ki gen, gen plusieurs machines kap transporte marchandise, soit kap soti sous frontière, ou bien kap soti bon, prince, ki sot achete en passant parmi balè pou vin tombe et verète pou disen nan balati bonite nan vil semak, nan pon sondé pou vin fè distribution, et bien, chak kamyon wap paye 75 avèk 70 000 goud pou e blende itag e ki verète la traviense. Et depi yè soir, nou gen de moun kap relè nan telefon pou demander de passer l'information sur ça pour eux, parce que ce n'est pas possible pour ça, ils continuent à faire, et les à l'idée à faire, les montrer par des d'intérêt pour la police bataille, pour résoudre le problèmes de sécurité, qui là. Parce que les policiers ITAG, ou bien tous les policiers qui viennent dans des bâtons Tibonique qui viennent en mission, nous devons mentionner qu'ils ont fait des primes, des risques. Sous-questionner qui côté que ont pris un risque là, Bon, pa konen, et dan l'espace, woske ou pa vriman wè, kontra beka pep ki ka pemet ki sikirit etabli. Sa se yon nan faktor ki ka pemet ki polisye ou pa vli avans etabli. Sout problem nan, yon gonprim de risikap binjonyo, yon gen tikat kap binjonyo, yon gen l'ajan, korupsyon ki ap fè nan nivou depatman de konser avèk wò, komatman la polisan pou se troup moun le viw wò sou kesyon sa par azam gen anye ki viw fèt solè. Ye de so ti fasyon ki soti e bie louè ki vin achete ou bèk vin van. Po sonde, le priore tounè la kayo, yo pa kabri tounè, porske blende itagyo ki sou verèt exije fòkse la jan ke ou dwe bayo pou wò kapab travèse yo. Porsè ke komisèr e, di gouvernement, la jiridik chansè mak, li bezè prè posisyon sou kesyon sa porske loa 12 mars 2014, ki ga de prevensyon ak represyon, sou sa ki gen pou avek kesyon korupsyon, li konen ki sa la lo a di, sou kesyon sa pou konwen ki yo ga de kesyon pou konwen ka proteje la vi moun, ka frekante out lan, si yo pa gen la zan daye la polis pa gen do ap gen la zan, nan men ki ke se soa ou bayo servis ki li avek kesyon de sekwite poske yo asemante yo touche pou zan. Ke impotant pou nte fe pon sa pou maten poske aksouti apare tre difisil pou moun yo frekante pil machen kampe e soubren riveret devan komisaria mm. e de pou rive nan komisaria responsable yo mande ou esko kon kondisyon an deja kondisyon mm. an se 50.000 goud 75.000 goud pou travesse on konvoi men moun santi ke sa li, li pa li pa vreman korek li pa normal ke mm. otomite ki nan pi ou li vre Fem Bon se yon lot Bon, se yon lot form pos de peyaj, si ban di yo mette pos de peyaj ou machine pase, fok ou peyaj pou pase, se si la polis ap exige konvoi pou yo peyaj l'ajen pou yo travesse tout, mwen mèm pense ke sa se yon lot form de peyaj e sa, e la loa li, la loa prevoi ki sanksyon, ki gen kote moun, ki an dedan pratik si la, e an son moun ki ap bay l'ajen ou tout. la lwa prevoa ki sa ke ou dwi fe avèk yo tou poske yo yon tre nan tentatif de korupsyon. Ite yon poten pou nou de fe pou yon sa e pou moun ki pratikman pasispan pou pataje informasyon sa ak nou poske situasyon al paret tre difícil pou moun yo ki nan depatman la tibouni pou yon travesse divers aksyon. Kouman e vil seman kleve pou matyen? Namze yo, son vil seman kleve avèk ansem aktivite ou pabliye se konje yon diyan pa vreman jwen ton motosiklet, ton kabyonet te kapte mouten disan, mm -hmm. men toutfwa aktivite komersyal yo, yap fonksyoner san piye soublem, e di jesmon ki bezwen al regle aktivite personel yo, ebyen eh yo nan la rou pou mater nan vilsemak pou yal vakey avèk aktivite yo. Euh, nap pekite vilsemak, kon fokou diye sou ponsonde, pon pou, gade kwen sa leve pou mater, mabdi yo ponsonde li leve avèk yon al yo, ki tre kalman, kote moun yo kontinue e sou suspense ak perez poske yo pa gen l'espoak ki sa kab chanje nan kompotman ki wè fòs de lòd yo pratikman gen nan nivou deportement de la Tibonite yo pa wè gen anvi pou eradike kesyon gen ki gen nan debatman se pou sa divestan yo pasispande le vevwayo pou exige l'Etat Sentral la polis nan piro nivou pou panse avek situasyon sa pou chèche rezou nan problem ensekirite ya nan debatman de la Tibonite poske debatman de la, de la Tibonite se grenye de la Republik ebyè eh moun yo pa ka pleye pou gran eh po eh, so go naive, aller en bien c'est des situations très difficiles et même la potable qui a pour les jeunes manger parce que crise et humanitaire, il y a augmenté presque que plus, c'est suite avec conséquence insécurité qui gagne dans le niveau des bâtiments latino à tout pays. A, En general, pou maten, nou kabzi ou gen prezans divers kabyonet ki e deja stasyonè nan nivou stasyon pon sonè, pou menè e moun ki pralè nan kombin lister avèk fasylite, pou menè e moun ki apresantè nan vil semak avèk fasylite san piè soublèn, yo deja prezant nan nivou kafouwa. Si kè pou pran moun traversè pou alè porto prens apravè bus, e li parè ekstremèman divisil, e se don chou fè osè bout kous kè ou fè, porske bout kous kè ou fè, porske ou tuyo pratikman yo koupe blokè pa. Groupe armé yo ki empèche sikilasyon fèt nan nivou e akaye depi kelke jou la, e eh bien li vinran ki oblige ralansi sou sa ki gen pou ave kous pou rentre. Kontre prens yo, se nan fè koutje toujou sou route nasyonal, nimeyo 1, nou toujou gade ki jan komisariya pa chwa leve, e eh bien abziyo, nan komisariya divers inite ki la yo yo kontinue apren plezi yo e friz nan blende tou le soan, men grande operasyon de grande vek yo Par exemple, rive fète et même intervention à l'encontre des bandits bas gangriffes, bandits qu'on croit à s'en metter dans les métiers, s'assembler pour qu'on emplante ensemble autorité qui, dans la police, dans le niveau département, à la police qui n'en e paye rien, et bien c'est mettre quoi que de véhicules ou même qui a bien pour traverser les routes nationales, et dans le niveau qu'il faut payer ou à quoi qu'il y ait présence de la police, mais ou bien c'est très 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 prudent, parce que n'importe le bandit so, ou qui a sauté ou qui a tiré coup de zame ou qui a sauté ou qui a tiré coup de zame, c'est même ou même qui a pris direction ville de Gounaïve en passant par Fou machan, e baye bachou zwan sa Bandi koko ak san rasyon toujou Ge kontrol espasyon, kit daping Pasispan fet, e detounman kamyon Machan diz, pasispan fet, nan espasyon La ou bejwen veye kote wap met pi ou pou Matéan, nan pe rentre nan site de l'independence ou Gonaive, pa biye mwa devan basse mwa e Gonaive, e fet sechal, ebyen, e ansan aktivite a prepari pou Matéan nan nivou simetiyan, koskwa prema ke anpil moun, ki avek kabare ou nan meyo, abye tout de blan, oubyen abye en anmouv enwa, ebyen, ya pren direksyon pou yal, e swa, jete mwa albay ma iguye, al diria pouwa albay kafe nan simetiyan, pou yal jwen mwa, ebyen, e se tout aktivite si la yo, Et si M. Augo Naïve, pour je dire, a bien gros activité comme à l'accoutumée que la mairie toujours organisée, activité devant l'espace-là. Mon qui parle grand-piment, parle grand-piment, et mon qui parle manger, parle manger, manger, parle manger, manger, parle manger, parle manger, parle manger, parle manger, parle des personnes qui se avec un calme pour matin, Foucault. Eh bien, merci beaucoup, Vénéz, Scott, ce que tu veux pour lui? On a besoin d'abri. Pour lui abgrédi, pour lui abgrédi, Foucault. Pour lui ça. Pika nou prenen bula e kay pa kay kate pakate. Non pa premen bula e kay pa kay kate pakate. Non pa premen bula e kay pa kay kate pakate. Mersi boku. Mersi boku. Mersi yu kou. Dako. Makis. Ou kon prenne sityasyon? Imagino peyizan, chofe kame yo rive devan kominsaria. La polis dit pa fe bouchman long nou? ou qu'on connaît déjà ma bagaille, bon petit cob là pour traverser. Mais qu'on y a là, est-ce qu'on pense que les gens qui ont coup de balle ma gang pour sécurité Bon, en tout cas, pou ke, gang... Pour comprendre que gang, l'icône et la police, ça prend pas, lui-même la prend pas. Donc, où est la sécurité dans tout ça Pas de sécurité là. Donc, des fois, on a regardé les négois qui ont pris les atiques, mais pour dire qu'ils n'ont pas pris sanctions, mais il faut comprendre que... Se ni nan letak gen insekirite, epi ki vin bon katsye popile ou ki bourre ansanman vek gang, e jounen jodi ya, li pa selman nan potopres, se preske sou tout dis departement peyi ya. Ouè, ouais. e malouzman, e, avek ki majisa ki ou gali ya, se ki se, e sa venen se tapay de li ya, mm -hmm. polisye kap exige la jan pou permèt ki moun apè soti nan pou al nan lot. Efektivman. Et son péage, lié effectivement puisque me payer pour me passer oui là est si eh, oui? c'est pratiquement même bagarre avec Bandia sauf que Bandia est illégal la police a légal sauf que Bandia lit versé dans le terrorisme et la police n'est pas forcément fait ça mais en fait c'est presque même bagaille. l'a eh bien eh ben ok mm -hmm. ou quand quand la belle Marcus Bandia lit illégal la polis legal, lò legal epi wop koumeton Zak ilegal. Nan matematik yo te montre nou sa plis pa mwen, se pa toujou mwen. <laughs> Li bab chan blis e mwen slap ba ou, ave di Zak malonet pi red, koun ya koman la polis pral pase pou l trase egizan psou gen, paske map kle ansan ma vò, fok gen nan la Ou ap sezi wè, yo bay yo katouche, la pli pala dan yo, pou yo almenye operasyon, yo ap 20 gang nan katouche la, paske ma pleyansan ma vò, lege ensekirite, lege gang ap tou yon kote, epi yo menm yon lòt kote, yo fe pli skob. Page operasyon pou pa al fèt, paske ensekirite a bon pou yo tou. Ensekirite a pemet yo fe l'ajan. Bon mzou, lò machine pase, Markus, epi l bay 75 mil goud. Nan 75 mil goud. Se 3 fwa ge el polisye ki touche 25 000 goud. Kompran biye? Se l ajan 3 mwa, wisay. E se pou sel masjene, nou ka pase nan jounen. Ya. Ta ge 6-7 masjene ki pase, ki bayi model l ajan sa. Ou premye ka pase ou separe kob la. Donk ou ka kompran, l ajan ou polisye pral touche nan mwa nan jounen l getan fel. Me kote kot sekirite anan an tout sa. Pa ka gen l laf. ça veut dire que et, et, même Jean Zamiantek a dit, côté la mairie, ça l'État dit n'a pas ça. Effectivement. Notamment des côtés que de la police Alors ça, l'inspection générale dit n'a pas ça. Et, ou pas, je ne porte pas la porte-parole là-bas, parole ça, non hein? Il y a pas de photo photos download. Et vous n'avez pas... Où est privé là Et... Ganglop a toujours un bon prétexte pour qu'il y ait des pour fait abus aux populations, parce que... Il va le ça, il va dire que... Ah, c'est la police. Se kont la polis nan batay. Wapwen nan Maryani, se te menm diskou. Wapwen nan Grissier, se menm diskou. Eksatèman. Se ne gyo ne gyo di konzakè, se pa ou menm ki bari, se la polis kap fè kob. Se gen neg kap fè kob, poske mm. lè ou ta bari, yo utilize yon alternatif ki se lan mèya. Donk, e lan mèya, e patik e pa la jan, non depo se pou kave oh. se sou lan mèya. Konya, kompran bien. Se mm. nou tout kap fè de zod la. Se tout moun net ki nan de zod la. Kwa m djou ? Le an dan an konsey prezidentiyel, mwen pa psispan prezidentiyel sa, ge twa moun, rapos an tisou yo, yo nan volen maki, yo vol se pi yo layop gani. Koman volen prezidentiyel, fetra se egzamp sou volen? Geng nan met pospeyaj, lot la se konsey prezidentiyel, an dan, an dan konsey andan, andan la, ge twa, yo met pospeyaj, yo nan bank, yo prema se l'ajan. Pou sa arete direkter jeneral, goun lola ajan pou bay. Pou sa vin minis, goun lola ajan l gen pou bay. Tout sa ou non, se pospeyaj. Non, non. Nou gen problem. Nou gen problem nan tout nivou lor da devri. E nan prekompansi la korupsyon, nan prekompansi la medziokrite, nan prekompansi la pares. Pou ki sa m di to bon, a savo, seman se ke vò sin prek la korupsyon e gen de soubson de korupsyon sou an seri de moun ki nan l'Etat a, e yo tout simplement itilize fonksyon, yo wè a posisyon, yo pou yo pale devan la jistis. Sa fèt nan CPT, e yo nan ekzamp, bon, On a l'autre exemple encore, dans l'autre branche-là. Guy Coney, qui a au qui sort qui vaut e Guy à le juger. Oui. Je oui. dis à le oui. premier ministre. Oui, Et médiocrité à tout, ou bien, ou bien incapacité, Ramo Ormil, qui était déjà, qui est un premier ministre évoqué pour incapacité, il oui. est oui. hum. oui, retourné là ensemble avec lui, et il oui, a l'impression que c'est même bagarre à cap fait. Mwen wow, la polis a pase mal. An avansi. Pou kon sa mpe pou pou pa arrive mwen personelman, mpa avle pou mdi tet nou poske nan tet pa, mde toujou rete kwa ke se Leon Charles ki pi mal nan tout direktor jeneral la polis ki pase yo debi Adrien Rameau ki se te premier direktor jeneral la polis la sou Aristide jiska Jodya qu'on dit que c'est Léon Charles qui puis mal. Mm. Il passe dans mm. la police à deux fois. En 2004, il pratiquement quitte la police, crasé en bonne vie, opération. Et le policier a mourir, opération mal fagotée, Il retourne encore, il quitte par la petite porte. Même, je même Léon Charles, ça, était plus ou moins à base gang. Au moins, il était Il était Men, ra mou ki an pil moun de gen e estime pou li neg te chef de CPJ, ki tap ba rezult an an nivou sa, selon pil moun, ki kon e travay mousse pi bien, jodi a seri menm ka pase mal kou konsa. E, ou genen pou son la polis sa fin kazenet sou li. Evidemment, la polis sa komanse kazenet sou li. Le, on ek apren sou atou mette la fè sèkulasyon. Pagèm pi kou kou kabay la polis la. Ou bon ajan sou atou, ou wè la fè sèkulasyon la ou yay. Hmm. Ou gopwen pakem pi gok ou kabay la polis. M ramase paket mwen. Koz, abitan pa mize la vil. M prale. Men, map kito nan bra pa pa mounje. Paske se li menm sel ki kapab proteji ou. Ba ou la vi ak la sante. Bojoubo swa tout moun. Nap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.